kategori moun ke nou estime ki te deyò, e jodi a fò n jwenn kòman pou n antre yo. Alò, minis Guy renmen di nou tout ladann, se slogan sa a ke li genyen pou nouvèl konstitisyon. Mentnan, nou tout ladann nan se kisa l ye? Se ki moun ki te deyò ki pou anndan? Jodi a, se premye kategori an, se jèn yo. A 22 zan, nan yon peyi trè jèn, a 22 zan, ou ka sa w vle ye nan peyi a, depite, majistra, eksetera. A 25 an, a 30 an, ou ka, a 30 an ou ka senatè, a 35 an ou ka prezidan. Donk, yo bese laj ki pou pèmèt ou aksede a nivo pouvwa. Men anplis, nou eseye fè yon konstitisyon ki bokou plis enklizif. Mwen menm, mwen fè anpil tan nan lavi m, m ap goumen pou aksè a antreprenarya, pou aksè a kredi pou jèn yo, paske m estime gen twòp jèn ayisyen k ap mache, k ap fè militan, ki pa ka jwenn travay. Fòk nou itilize kapasite jèn yo pou yo menm kreye travay nan peyi a. Sèl mwayen pou fè l, se antreprenarya, sèl mwayen pou fè l, se bay kredi, sèl bagay pou fè l, se bay jèn yo edikasyon, sèl mwayen pou fè l, se kreye bank de devlòpman ki pou akonpaye jèn yo. Enben, konstitisyon sa a, li gade jèn yo, li di kòman nou pral pèmèt yo, 1, patisipe nan politik, men osi patisipe nan kreyasyon danplwa kòm antreprenè en aidant à ce que des discriminations au niveau financier yo pa viktim de diskriminasyon sa yo, sa vle di ke yo gen aksè a kredi. Gen yon ti gwoup moun ki genyen tout richès peyi a nan men l, e li aranje l ke l pwopriyetè tout sistèm bankè la, sa vle di ke l gen tout kòb peyi a nan men l, epi li ranmase kòb pèp la, epi l prete tèt li kòb ankò. Jodi a, nou di fòk gen yon konstitisyon ki pou pèmèt ke bokou plis nan popilasyon an jwenn aksè a kredi. Sa se dezyèm, premye eleman konstitisyon. Dezyèm kategori ki viktim, ki ekskli an, se sa n rele les femmes. Jodi a, nouvèl konstitisyon an, n ap goumen pou ke nou rive a sa n rele diskriminasyon pozitiv. Dabò, li konsakre parite, 50-50, fanm, gason. Paske gen 52 pousan fanm nan sosyete a. Nou menm gason, nou pa bezwen pè. Se vre m ka wè la yon pakèt gason, men nou pa bezwen pè. An wi, gen fi la. Wi, nou pa bezwen pè. Men konstitisyon kòmanse konsakre 50 pousan, 50-50. Men anndan 50-50 lan, kòm fòk gon sètèn diskriminasyon pozitiv, enben medam yo ap goumen pou ke yo entegre anndan konstitisyon an, ki poko ladann, sa yo rele les sièges réservés aux femmes anndan palman an. Pou ke nou pa gon palman kote sou 30 senatè gen yon fanm, sou 118 depite gen 3 fanm. Fòk gen plis fanm. Sa se dezyèm kategori k ap entegre. Twazyèm kategori an, se yon kategori ki trè fò a minis Guy, ki se ansyen minis dyaspora, se sa, Ayisyen vivan aletranje. Enben, se kesyon dyaspora. Nou genyen yon dyaspora ki gen yon popilasyon ki transfere nan peyi Dayiti chak ane 3,6 milya de dola. Pou n konprann chif sa a byen, pou n konprann. 3,6 milya dola, se yon peyi ke PIB l se 8 milya de dola. Donk, anndan kontribisyon sou PIB nasyon an, 38 pousan ladan l sot nan dyaspora. Poutan, patisipasyon nan sistèm politik peyi an, zewo. Enben, konstitisyon an di fòk yon ouvèti ki fèt ki pou pèmèt dyaspora a patisipe. Donk, sa vle di ke dabò o palman, kote lwa pral fèt, kote deba pral fèt, diskisyon pral fèt, sa vle di ke fòk gen depite ki eli anndan dyaspora, fòk ke dyaspora gen yon kat didantifikasyon kankou tout moun, ke minis la pral esplike, men fòk dyaspora tou, ap goumen a CEP a pou ke dyaspora a ka vote tankou tout Ayisyen gen pou l vote, e m kwè CEP a pral soti rezolisyon pou l di kòman dyaspora li menm li pa vote, m pa bezwen di nou kòman l pral fèt. Sa se entegrasyon dyaspora. Nou wè, entegrasyon jèn yo, entegrasyon fanm yo, entegrasyon dyaspora. Twazyèm lan, se sa Gérard Barthélémy rele le pays en dehors. Nèg, nèg ki sot, nèg lakay mwen yo, sot Grenn Rivyè di Nò, e pa la non kòm ye nou soti. Lè pou n vin Pòtoprens, nan kòd riral 1826 la, fòk se jij de pè ki te siyen pou nou te ka antre lavil, paske yo rele nou les citoyens attachés à la terre, les citoyens attachés à la culture. Se tè n te gen dwa kiltive. Jodi a nou rive Pòtoprens. Nou rive Pòtoprens. Men pandan n rive Pòtoprens lan, yo di y ap kite nou kote nou ye a. Sa vle di ke ou gen yon peyi ki kreye yon diskriminasyon antre sitaden e peyizan pa la centralisation du pouvoir, ki gen tout yon istwa dèyè l. Jodi a, nouvèl konstitisyon an dwe konsakre reyèlman la décentralisation pouvwa, ki gen yon premye aki anndan konstitisyon 87 la, men jodi a, il faut élargir la participation des paysans pou ke yo otojere tèt yo, pou ke yo oto-endepandan, pou ke yo finansyèman kapab jere devlòpman lakay yo. Donk, si nou kapab konprann, gen 4 eleman sa yo ki. Aux paysans et aux organisations de base de la diaspora posibilite pou yo patisipe nan gouvènman li. Aux paysans et organisations de base de la diaspora posibilite pou yo patisipe nan gouvènman Leta peyi a. E jodi a, angaje peyi a reyèlman sou wout devlòpman ak kwasans ekonomik. Se pou m di nou ke pandan ke gouvènman ap fè tout sa, Prezidan de la Repiblik la li di li ouvè de bra l. Li vle ke gen yon akò politik. E nan sans sa, li di pa gen kenn sakrifis ki twò gran pou nasyon an. L ap tann. Gen anpil konsesyon ki fèt avèk moun ki an diskisyon yo pou ke gen yon akò politik. L'OEA di l vle fè entèmedyasyon, gouvènman di vini, vin ede, vin akonpaye pou fè akò politik la. Y ap tann tout nèg, tout fanm ki nan opozisyon an pou vin chita sou yon tab pou fè yon akò politik. Men, pandan ke n ap tann pou n fè akò politik lan, paske gon bagay ki rele an Ayiti politique de l'usure. Nèg la di w l ap vin chita, l chita sou tab la, l leve l kouri. L vin chita, l chita sou tab la, l leve l kouri. Men pandan sa, kòm ou menm w ap tann li, chak lè w kouri, epi sa pou fè yo, ou pa fè yo. On eleksyon se yon bagay ki pran tan. On eleksyon se yon pwosesis ki long. On eleksyon se yon pwosesis ki mande anpil planifikasyon. Prezidan Jovenel Moïse e tout gouvènman an yo angaje yo pou fè eleksyon e nan sans sa, CEP a, patnè k ap akonpaye nou e nou menm o nivo gouvènman an, nou pran tout dispozisyon pou ke eleksyon an li fèt. Sa vle di ke referandòm lan dat la mentni. Sa vle di ke dat eleksyon yo, yo mentni. Sa vle di ke lajan ki pou dekese yo, tout kòb yo dekese pou ke eleksyon fèt nan peyi a. E materyèl ki pou fè eleksyon e referandòm ki pou te rive nan peyi a, yo rive nan peyi a. Tout delè yo respekte pa CEP a, paske pwosesis la pa ka kanpe. Nou ka konprann mwen. Sa vle di ke si pwosesis elektoral la pa avanse, mwen m pa fè djòb mwen, donk plas mwen pa la. Sa vle di ke m oblije ap kouri dèyè tout moun pou fè sa w gen pou fè, pou ke djòb la fèt. Donk nan sans sa a, nou pran tout dispozisyon yo pou ke pwosesis la li menm li avanse e trè pwochènman CEP a ap gen pou enfòme nou sou ki bò n ap gen pou n al vote, kòm regilyèman aux élections chak 5 an. Sa vle di k ap gen yon grenn eleksyon nan peyi a, evantyèlman yon eleksyon a on sèl tou k ap koute mwens, men k ap fèt chak 5 an. Donk, fokis yon gouvènman, se pa goumen ak nèg, se pa goumen pou pouvwa, se tou senpleman fè eleksyon chak lè manda w fini pou ke yon lòt gwoup moun ka ranvwaye w. Pou n gen de eleksyon ki pa koute otan de kòb ke l koute jodi a, pou ke resous sa yo redirije. Paske blan yo te konn finanse eleksyon pou nou, jodi a blan yo di yo p ap finanse eleksyon pou nou paske nou dezòd twòp. Pou n sòti, m ta kapab di, de enstabilite politik ki kreye pa konstitisyon an li menm. Pou n mete fen a konfli ki gen antre diferan branch pouvwa yo ke minis lan t ap pale toutalè a. Pouvwa lejislatif an goumen ak pouvwa egzekitif, premye minis ap goumen a prezidan, peyi a pa fouti avanse.